Genyen plizyè Ayisyen ki fè konnen yo gen plizyè jou anndan sant AINA, yo poko ka depòte. E gen nan yo tou ki di y ap pase grangou, yo swaf menm dlo ke yo pa ka jwenn. E si n ap gade imaj la byen n ap wè yon pakèt asyèt katon anndan sant AINA pa bon ditou ditou. Ayisyen yo kouche atè a, byenke se arete yo arete yo pou depòte, men omwen atè a ta sipoze gen yon, menm si yon kapèt. Men si n ap gade byen se sou siman an ke konpatriyòt yo kouche. Jan nou sot di w deja, plizyè Ayisyen ap plenyen paske yo pa depòte yo, yo kite yo anndan sant lan, yo grangou, yo pa jwenn manje, e gen nan yo ki swaf. Medam e mesye, yo pa ka bwè dlo paske yo pa vle ba yo dlo. Sitiyasyon an, de jou an jou, ap plis konplike sou teritwa Repiblik Dominikèn. Men pou otan, anpil Ayisyen ki ann Ayiti vle rantre sou teritwa sa a, kòmkwa se la ki gen lavi miyò.